Ou mèt al kouri, ou mèt fè rejim, ou mèt fè tout sa w konnen, depi lè li a rive, ou prale kan menm. Nou menm k ap pale a gon lè l rive nou prale. Depi lè li a rive, lavi ap leve w olè. Ha ha! Olè men! O wi m gen machin, olè men! Wi m gen pitit dèyè m gen anpil fanmi, olè men! Wi! Gade, m gen de relasyon avèk lòt peyi m poko devlope, olè men! Gade, m gen de papye lakay mwen, m poko jwi, se sèlman nan tiwa yo ye. Olè! Paske lè a rive. Mes frères bien-aimés, m mande w, an depi de tout sa k te ka gen sou latè ou te ka genyen, sa yo ce n'est que les points passagers. Men lesansyèl, nou bezwen les richesses de Dieu. La vie spirituelle. Relation intime avec Dieu. Kenbe relasyon, la sanctification avec Dieu. Mwen renmen bèl tèks sa kote Lesenyè di, ce que je veux, c'est votre. M ap gade yon tèks la psikolojikman m di, poukisa Lesenyè di pa di, ce que je veux, c'est votre carnet. C'est vos comptes en banque. Poukisa Lesenyè pa di, ce que je veux, c'est vos tissus de marque. Men li di, ce que je veux, c'est votre sanctification. Sa vle di m konnen tout sa m mete pou m vlope kò sa a, ce n'est que pa sa. Paske nou konnen depi lè lòm te fin kite jaden an, Lesenyè li menm premye moun bòs tayè ki te fè rad met sou kò sa a, se Dye. A di lè m vlope kò sa, se pou m vlope l antanke sosyete. Men sa p ap itil mwen anyen, lè lavi a fè m wo lèmen, premye k ap sot tonbe se yo menm. Men ou bezwen les richesses de Dieu. Ou menm ki vle ki pa vle wè moun, ou menm ki di, ou menm ki gen yon zip nan pòch ou, gen yon kadna, sa yo p ap mennen okenn kote. E m ap pwofite di sa, ou menm ki gen mwayen, ki kapab, nan moman tan di sa, ede moun, ede moun tande! Paske gen yon bagay ou non, sonje m di w sa, si w ta bliye tout bagay, sonje m di w, lavi a gen pou l mete w olè. Nenpòt jan, ou te mèt bèl pase miwa dè zanj, ou te mèt bèl pase le syèl e la tè, ou te mèt bèl pase lè reyon solèy. Tout sa yo se pou la. Ou menm ki di, degaje w pou gon lespri de pataj. Sitou nan vi ki trè difisil. M ap fini mesaj sa nan yon kontèks trè difisil sèjousi. Kote jan m sot di w talè a, moun rive nan yon sitiyasyon prèske dlo ou pa ka jwenn pou bwè. Ou ka sot isi a pou pakouri dè kilomèt, ou pa ka jwenn yon sachè dlo, vwa pou yon galon. Tout pasaj entèdi, tout pasaj bloke. Bon, devan yon fè parèy, sa w ap fè? Si nous n'avons pas l'appui de Dieu, que ferons-nous? Kisa n ap fè? Ou menm ki gen pwoblèm a moun chèche ranje koze w ak Bondye. Paske ke lè ou vè ou non, Lesenyè ap tounen kan? Ou dakò ou pa dakò Lesenyè ap tounen kan? Pa kite anyen mare pye w sou latè. Tout sa ou genyen yo, ou genyen yo kòm dè aki, kòm dè atou. Men konsidere ke y ap pase. M ap fini konsa pou m di, te gen yon mesye yo rele Ewòd Legran ann Izrayèl. Ewòd Legran, on nèg k ap brize, k ap rache koupe, on chèf kavalye. Gade, on nèg avèk a, gade bag li sèlman, li sèl on fèy. Epi sa w tande a fini. Paske lewa a pa, lewa a siye. Enben lè Ewòd Legran rive sur le lit de mort, sur le point de mourir, Ewòd Legran pral rive yon kote. Pandan lavi a pral fè l olèmen, men misye te gon entèlijans anvan l ale. Li fè yon reyinyon eskatolojik. Li reyini avèk 3 enstans. Li pran lè medsen, li pran lè militè e li di mesye, m pral mande nou pou nou fè yon bagay. Premye sa m ap fè, li rele lè chèf ebenis. Li di, lè m mouri, m konnen n ap fè yon sèkèy dènye pri pou nou mete m. Men, li di twazyèm enstans lan ki se mesye ebenis yo, li di nèg k ap gen pou fè sèkèy la, y ap fouye yon twou a dwat sèkèy la, y ap fouye yon twou agoch. Yo va di l, o, men wa, sa w fè pou sa? Li di, enben sa n ap fè, nan chak twou yo, n ap pandye chak men deyò. Lè yo mande l, men poukisa? Li di, enben, lasosyete va wè, an depi de tout sa m gen sou latè, m pa ale avèk anyen. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. An depi de diplòm m gen, m pa ale ak anyen. An depi de papye m gen.